Travay nan tè a. Ou manje manje ki sou tè a. Men ou pa konn pri tè a. Kounye a la, tout moun ki vini k ap fè kòmantè nan levanjil, ki vini ak levanjil pa yo, se pou yo ta kanpe pou yo di pèp la, men pou konbe, men pou konbe Jezi t achte lòm apre lòm fin vire do bay Bondye. Epi kèt tèt koulèv la koupe. Tout moun ki vini k ap fè pase pawòl pa yo, se pou yo ka fè lasosyete wè yo. Yo poko pèse pèp la pou pèp la tande pawòl ki pou transfòme yo a. Levanjil est une puissance. Puisque l'évangile est une puissance, epi m toujou kite w nan malpwoprete a, l'évangile est une puissance. Èske lè Jezi te vini, li te kite nèg yo nan malpwoprete? Li te kite yo nan imoralite? Li te kite yo nan vis? Li te kite yo nan vye bagay? Non, okontrè li vini, li pwòpte yo, li lave yo, li foubi yo, li mete yo nan kondisyon egzat ki koresponn a la parole de Dieu. Enben kounye a mwen menm tou misyon mwen, pa gen lòt bagay pou m fè. Lè l voye m nan, se pou m di jan l pase l pase, mwen dwe di laverite. Depi yon moun ap goumen pou legliz Kris la, yon moun ap ki kenbe legliz Kris la an kaptivite, se pou l di men pou konbyen Jezi t achte lòm dans le jardin. Men konbyen lòm te peye. E ni mwen k ap pale la, ni lòt k ap pale, ni lòt k ap koute, pa gen yonn nan nou k konn pou konbyen Jezi t achte l. Se fini. Pawòl la fini, pa gen anpil. Gade, ni sa k vini ki di legliz mwen an, li anba lamisyon. Aye legliz lamisyon bati ba w. Se fini. Legliz mwen an gen tèl non. Papye legliz mwen sou non m. Sa se byen w fè pou kite pou pitit ou. Bon, ban m fèmen bouch mwen nan koze sa, mwen nan lavi. Men yonn pa konnen pou konbyen kòb Jezi t achte lòm dans le jardin. Konbyen kòb lòm koute? Nou pa konnen. Kesyon sa rete avèk yon pwen dentèwogasyon. Pa gen moun ki konnen konbyen lòm koute. Sèl Kris la k konnen konbyen lòm koute. E l repete pawòl la. Li di l achte pou nou, l achte nou, li peye kach pou nou. Men pèsòn pa konnen konbyen lòm koute. Nenpòt moun ki konn pri tèt ou la a, tou montay jwenn Jezi. Ou konn sa k fè, ou konn sa k fè nou pa ka fè sa nou vle ak tèt nou? Se paske nou pa konn pri tèt nou. M pral ba w yon gwo tonton pawòl. Kisa k fè Potifa pa touye Jozèf? Alelouya. M vle nou reponn mwen kesyon sa frè yo. Kisa k fè Potifa pa touye Jozèf? Lè yo di Jozèf kouche madanm li, kisa k fè Potifa pa touye l? Paske Jozèf, ah, m ap marye yon lòt sè legliz ankò. Alelouya. M ap marye yon lòt sè legliz ankò. Kiyès sè? M ap marye ak sè Naïka. Ou mèt pran l. Retire nan kay la pou mwen. Ok. Bondye avèk nou wi. Rezon k fè Potifa pa touye Jozèf, Jozèf koute Potifa chè. Pou kòb Potifa achte Jozèf la, li wè si l touye Jozèf l ap fè defisi. Sa yon gwo koze wi. Si l touye Jozèf, l ap fè defisi. L oblije kite Jozèf kounye a l pran yon lòt desizyon ki pi fasil, mete l nan prizon. E kilè Potifa pral wè si l te touye Jozèf li t ap regrèt? Se nan moman espas grangou a. Nan moman grangou a, Jozèf fin eksplike rèv la. Tout moun ap tann si grangou sa, 7 ane dabondans lan, pa vini vre, Jozèf antrave. Si 7 ane grangou a pa vini vre, Jozèf antrave. Se lè peyi Lejip pran dife ak grangou sa a, enben kounye a Potifa pral wè lenpòtans. Alelouya! Sa m vle di nou la kounye a? Ki rezon k fè Jezi Kris pa kite nou fini nèt? Nou koute l chè, pa vre? Non. Wi, nou koute l chè, men li pa t ko achte nou. Li pa kite lòm fini nèt. Li pa t ko achte nou, non. Li pa t ko achte nou. Tande byen. Se apre. Se apre Jezi fin sove lòm dan le jaden, li bay san l pou lòm dan le jaden, lòm kòmanse enplore le non de Jezi. W ap wè pawòl la di, akoz rachte rachte nou anba peche a, kounye a ni rich, ni pòv, ni lib, ni esklav, yo dwe pwostène devan li, pa respè yo genyen pou kisa? Pou. non Bondye te ba li a. Apati de la kounye a, lòm kòman, Dye, Jezi kòmanse ap jwenn glwa nan men lòm, e apre yo di gloire à l'agneau. Avan Jezi te vini, èske yo te janm di pou Jezi sove? Yo te konn di Letènèl. Amèn. Letènèl. E l te kòmanse ap fè pawòl li pase. Nan lamè wouj, se li k kanpe ak Moyiz. Men li envizib. E li kanpe. Nan peyi Lejip, gen 10 plè k tonbe. Tout moun peyi Lejip yo, tout frape. Izrayèl pa janm frape. Poukisa se sèl Izrayèl ki pa frape? Se paske Izrayèl fikse rega l sou non sa ki trè wo. Epi lè l vini, li pral vin di nan pawòl li, C'est ici la journée que Dieu a fait, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Epi kreyòl la pral di, ala yon bèl jounen Senyè a ban nou! Ann pase tout tan nou pou n ap fè louwanj pou jou sa a Senyè a ban nou. Ki jou l ye? Jezi Kris. Kounye a, apati de la, kounye a tout moun pou w wè Bondye, fò w wè Kris la. Se sa k fè nan Jan 6 yè, li te di, pa gen pèsonn ki ka wè Papa a si l pa pase pa li menm. Paske se li ki te ofri kò li pou te bay legliz la lavi. Piske li ofri kò l, li bay legliz la lavi, legliz la dwe pote non l. M pa konn si nou la avèk mwen non. Mwen di, piske li ofri kò l pou l bay legliz la lavi, mè frè e sè, legliz la dwe pote non l. Yon nèg pa ka marye ak yon fanm, lè fini pou fanm nan pote non yon lòt nèg. Apa nou pa avè m? Apa nou pa avè m? Kòman yo rele se pa Agabis? Se pa Agabis ou rele? Abaki? A bon. Frè Abaki, ou marye ak sè Rachel, epi kounye a y ap rele l madan Schneider. Èske sa ap fè w byen? Kiyès ki marye ak Rachel? Abaki. W ap rele madan Abaki. Hein? Kounye a, si y ap rele l madan Schneider epi sa avè w, li marye w ap redi travay. Yo pran w pou makak? Yo pran w pou frè nou ye?